Si n ap pale de revolisyon tout bon vre, atake anbasad ameriken, anbasad de Frans, anbasad Kanada, epi moute Montay Nwa, ale Bèlvil, Petyonvil, al touye Boulos, Cherif Abdala, Maksèn, Brant e nèg sa yo, e revolisyon m di, jodi a e klas boujwa a pou n al mache pran, aprè n ap mache pran ti politisyen kowonpi yo ki trèt peyi a. Pa egzanp, Andre Michel, Joseph Michel Martelly, pran yo! Depi nou e pa moun sa yo nou pral atake, nou rete n ap goumen, wete pye pa w, mete pye pa m, e pa revolisyon. Mwen menm mwen di l, vrè revolisyon an, ann al atake moun yo tout bon vre. Boulos, jan w wè konfrè yo di a, e yo menm, e yo t met peyi a la wi. Jodi a la, pwoblèm ensekirite a, èske l bay malere pwoblèm? Li pa bay malere, e pa malere, li pa bay gran nèg pwoblèm non. E malere l bay pwoblèm wi. Pandan pwoblèm ensekirite a la, nou tande gon bank ki boule anndan peyi a. Pandan pwoblèm ensekirite a la, nou tande yo kidnape Boulos. Tandike se yo t gen plis enterè anndan peyi a. E yo t gen aksè pou antre diri, antre fè, menm grenn magi e yo t antre l. Yon malere pa gen aksè pou antre yon sak diri la. Y ap voye touye w, y ap voye kraze w. E yo t pran kontwòl peyi a. Sa vle di klas boujwa ap fè lajan epi nou menm nou pa ka manje. Sa vle di geto ap benyen nan san, nèg yo menm ap koule chanpay. Pa gen jwèt sa. Si nou tout pa ka viv tankou moun ke nou tout peri ansanm. Mwen di l, moute anlè a al rache nèg yo. Wè nan zòn riral yo, pa twò gen pwoblèm ensekirite men w wè peyizan kanpe kanmenm. Men vrè batay la e Pòtoprens li dwe ye. Depi w di n ap goumen, m di kote pou n ale deja, mwen m pa nan blòf. Depi nou di n ap batay, n ap moute Montay Nwa, al pran Boulos, Cherif Abdala, bloke anbasad ameriken, si n ka boule l, boule l, paske ou gen peyi an Afrik yo se sa y ap fè. W ap wè se batay sa y ap mennen. Jodi a tout nèg k ap di y ap pale revolisyon, tout bon vre nou konnen se agoch pou n ale, nou gon kote nou dwe kanpe pou nou delivre peyi a. Wè mwen menm bèl estrateji m toujou bay tout moun. Jou gon nèg k ap pale revolisyon l ap vini l di pèp la, depi se antèn Digicel ki genyen kase yo pou pa gen ond, pou nèg pa kab voye mesaj, epi bloke tout èpòt ki gen anndan peyi a. Epi sa w tande a men bon revolisyon an. Kraze peyi a plat avèk nèg yo, epi si nou tout pa ka viv tankou moun ke nou tout peri ansanm, pa gen jwèt nan revolisyon. Dèfwa gen de nèg ki phtk l ret solino, gen nèg ki lavalas ret solino. Lè batay la n al goumen antre nou menm nan lari a, lè w ap antre sot nan manifestasyon w t ap rele aba de yon nèg phtk oubyen yon phtk t ap rele aba de yon nèg lavalas, lè w ap antre ou ka wè se manman yon zanmi w ki voye w manje pou w manje. Jounen jodi a fè n ap goumen antre nou menm pandan nou tout se menm nou ye. Ann pa kite nèg yo divize nou, polisye, pèp la, atis angaje, nou tout ann met tèt nou ansanm pou n sòti peyi a kote l ye a. Sou prezidan Jovenel Moïse, nou te wè legliz katolik e plizyè lòt legliz te toujou pran lari a. Jodi a bagay la vin pi mal, nou pa wè legliz. Kòman w konprann sa a? Mwen, m gentan di l deja wi, lekòl pa ka fèmen nan yon sosyete pou legliz ouvè. Jodi a, si n ap mennen yon batay tout bon vre, ou gen lòj yo anndan sosyete a t dwe fèmen, ou gen legliz andedan sosyete a p fèmen. E menm perestil, depi gen jèn ladan yo, gen kote moun konn al priye, nou ka fèmen yo tou. Paske jodi a kote nou rive a la, tout moun konsène. Bon, mwen menm m pa pral pale de legliz, paske legliz kontribiye nan met peyi a nan sa l ye a la. Jou n ap fè yon revolisyon tout bon vre, legliz ap fèmen, moske ap fèmen, tout bagay sa w ap fèmen anndan peyi a, paske se syans ki devlope yon peyi, e pa priyè. Alò jodi a nou sèlman a 7 jou ki separe nou de 7 fevriye. Alò batay k ap mennen nan lari a, èske w panse l ap long, l ap kout oubyen nou panse n ap rive a 7 fevriye ki voye Ariel ale vrèman? Bon, 7 fevriye nou ka pran l kòm yon dat senbolik paske nou gen plizyè bagay nou konn fè ladan. Mwen m poko pou 7 fevriye. 7 fevriye nou yo pale de yon soulèvman jeneral. M pa vle 7 fevriye se yon soulèvman k pral fèt kont Ariel Henry sèlman. Paske jodi a Ariel Henry se yon jwè sistèm nan l ye. Se poutèt sa m toujou di tout moun nou pap goumen kont moun, n ap goumen kont sistèm. Si n ap kraze sistèm nan 7 fevriye, tout pèp la dwe gen manchèt nan men yo, kòm ajan Bsap di y ap pale de revolisyon, y ap ak gwo zam nan men yo epi pou nou atake sistèm nan tout bon. M te gentan di l, e mwen menm m pa gen bagay pou m pè. Si n ap pale de revolisyon tout bon vre, atake anbasad ameriken, anbasad de Frans, anbasad Kanada, epi moute Montay Nwa, ale Bèlvil, Petyonvil, al touye Boulos, Cherif Abdala, Maksèn, Brant e nèg sa yo, e revolisyon n di, jodi a e klas boujwa pou n al mache pran, aprè n ap mache pran ti politisyen kowonpi yo ki trèt peyi a.